Mèsi Miggy. Ti mesye yo bay tout sanfwa yo pou yo te kalifye ekip lan. Pou mwen menm sa pwouve m ke si se te pou Ayiti pa t ap kalifye. Se paske nou te rive moman pou n te fè l yon dezyèm fwa apre 52 zan. Isidò fon gòl mezanmi, sa se yon gòl tèt. Men la lemond wè ke nou te gon ekip ki te ka goumen a nenpòt ekip lan. Men, mèsi Milien pou sa w fè a Milien. Sa pwouve ke si se te pou ekip la pa t ap rive kote l rive an. Paske ou trè kalm. Sa vle di ou pa gen anyen a pèdi, sa w vin defann se kòb ou. Yn fwa ke, kòm w ap pale sa fè de tan w t ap pale de Ayiti te kalifye pou koup di mond, se sa k nan ma w dèske l kalifye an. Non. Sa pa t dwe rete la. Sa te sipoze pou m te wè ou t ap fè yon bagay serye, fòk ou te ankò nan dezyèm tou. Fòk nou monte nan uityèm fin final. Men, nou pa kalifye. Disi la, se Sport, n ap tann World Cup lan. Se yon bagay konsa l ye, mezanmi. Lavi pa fini, nou toujou la nan foutbòl la. Kounye a nou pral prepare pi plis. M ap di sa, lè dirijan, pi gwo pwoblèm nan se nou menm. Bay seleksyon an, se bay pèp la, bay nasyon an opòtinite pou yo avanse vè lavan. E tout, m ap di gang, tout moun ki sòti pou ankò kraze peyi a, bay peyi yon chans, silvouplè mezanmi. Nou tout se Ayisyen.